Dènye nouvèl tan ak dènye bilten inite idwometeyo a Chrisnette ap prezante n. Bonswa Chrisnette. Bon, bonswa pou Liliane, bonswa Junior, bonswa ak tout ekip lan, oditè, oditris Radyo Kiskeya, byen bonswa pandan chak. Men kòman sitiyasyon meteyo a prezante nan Karayib la sou Atlantik lan pou aprèmidi vandredi ki se 14 jiyè 2023. Nou gen yon ond twopikal ki deja travèse zile Dayiti yè, ebyen li retwouve li sou peyi Kiba. Ebyen nou genyen tou yon entèraksyon ant yon zòn de wot presyon ki sitiye kò li sou Atlantik Nò lan ak yon zòn de bas presyon ki li menm santre kò li nan pati nòdwès peyi Kolonbi. Se sa ki fasilite van ap soufle yon ti jan fò, men mas lè a sèk sou Karayib santral lan. Aktivite lapli yo ap vin de tanzantan pi ra. Se chalè jounen an efè lokal yo k ap fasilite kèk tèt mòn resevwa kèk gout lapli pou aswè a, ni pou samdi, ni pou dimanch. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, pa gen gwo chans pou Pòtoprens ta resevwa aktivite lapli pou aswè a pou rès wikenn nan. Pou lanmè a, se pridans kòt nò, Gòf Lagonav ak kòt sid. Aprèmidi an, solèy la ap kouche a 7 è 28 pou l leve demen maten a 6 è 22, pou l kouche samdi swa a 7 è 29, pou l leve dimanch maten a 6 è 23 e pou l kouche dimanch swa a 7 è 29 minit. Tanperati a ap chite antre 22 a 25 degre Sèlsiyis an mwayèn. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè meteyo. N ap remèsye Liliane, Junior, tout ekip lan, oditè, entènot yo. Nou swete n pase yon agreyab fen daprèmidi avèk yon ekselant fen de semèn. Randevou pa m ak nou pou m kontinye fè n konnen sa k gen nan atmosfè lan, se pral pou lòt semèn. Bòn fen daprèmidi Liliane e bon wikenn. Ou menm tou Chrisnette. N a wè lendi. Mèsi Liliane.